Salut, salut, team La Sœur Darla, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout nou anfòm. So, La Sœur Darla ki gen pou l vini lakay la, talè konsa. E l ap nwi m depi avan yè, li di m li gen pou l vini. So, m pral prank li nan yon manje. Men m gentan di l m ap kite yon bon ti manje pou li. M pral prank li nan yon manje ke m genyen ki gen 5 jou ke m te gen pou m jete deja. Ok, rete branche, nou pral wè. La Sœur Darla, welcome. Timoun, men l ap vini, men l ap vini, men l ap frape. M grangou, m pa vini pou m rete non mwen. Se vre? Kòm mwen la, kot manje yo kite m mwen an? Kòm manje a? Ah, kou papa la mwen vit, fè rapid, depi tan m kay nati a. M kay nati an lontan, fè rapid. Woy, depi maten pou misye kite yon manje pou mwen. Ouh, kalme w non tifi, m pral retire manje a pou ou. Jan w ap fè djòlè pou manje sa, ou kite w pou manje m. Fè vit, fè vit, fò m ale. Talè la di m pral pase chèche m. Fè John pase chèche, pase chèche m menn. Ou konnen m pa ka ret deyò, konn kijan John ye, John se yon moun, li toujou sou fè kòlè. Yeah, m ap retire manje a pou ou, m retire pou ou. Tèlman grangou la ou menm. Paske m annik, m annik, m annik leve, Nati di m konsa ke l bezwen kèlke rad, m kouri pote yo pou li, w ap wè. Bon ti manje, bon ti manje w pral manje cheri. Fè rapid, fè rapid. Pa gen machann nan Chili ki ko fè manje sa. Depi maten m pa manje non, m ap mouri grangou la. M poko manje, m poko manje. Ki sa m gen bèl rad pou m vann wi, ou pa fè madanm ou yo achte? Bèl rad, bèl rad, yo pa chè. M pa manje anpil non. Ou konnen m pa manje anpil. E manje m ap ba ou, e rad poko enteresan. M gen bèl rad la Joe achte pou menaj ou. Aprè sa n a pale de rad la. Oh, pitit ou menm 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 ou pa janm ka fè madanm ou bèl, ou pa janm fè moun vann anyen, ou pa achte pou ou. Men ti manje a, se men bon ti manje. Ki manje, ki manje, e manje sa kite m mwen ou di konsa, oh, bagay la. Bon ti manje. E kòman ou fè bay manje a nan eta sa? Ki jan manje manje sa la, Joe? Kòman fè Joe pa respekte m? Ki eta manje sa ye la? Se yon ti diri a pwa vèt li ye wi cheri. M pa di l gen anyen, men aranjman pa bon. Lè fini ou jis ap fè djòlè ou diri vyann. Goute l pou wè, goute l pou wè. Goute, goute manje a pou wè cheri. Goute l pou wè. Bon, sa poko janm ka fè. Kot sa pa ka fè la? Goute l pou wè. Bon ti diri a pwa vèt, goute l pou wè. Bon ti magi, bon ti sèl. M konnen tout bagay nèt nan manje a. Apa chofe l mwen, li frèt wi menn. Sa k di l frèt? Ou ko goute l? Goute pou wè. Ah, m yo lè m pap manje, m pa vle. M apèn fè manje a wi. Ki mòd manje sa ou pote la? M apèn fè l cheri. Men manje a, bon e pou wè li frèt. M apèn fè l. M apèn fè l. Oh, santi pou wè Joe. Apa w grendon menn. Sa w met nan manje a la? Ki mòd? M pa met anyen ladan l non cheri. Bon manje. Ah machè, oh monchè, men ou fè m vin la pou granmesi. Depi maten m ap rele w di w ki. Ah, al pran manje a ban mwen menn. Al pran manje a cheri. Sa pa manje a menn, se yon vye manje ki dòmi wi sa ye. Talè a m fè manje a, talè a m fè l, talè a m fè l, m di w bon ti diri avèk pwa vèt li ye, m konnen tout bagay ladan li nèt, m fè yon bon ti manje pou ou cheri. Ah, retire sa devan m nan, men mwen oh, mwen kochon m ye. S on manje m ye cheri, se li m genyen, se li m manje. Kijan m pral manje bagay sa la? Bon m pa konnen, degaje w, degaje w, mwen se li m manje mwen. M vin kot Nati, se li m te manje, se li m te manje cheri, se li m manje. Apre bagay ou a m pa vle menm. Bebe se li w ap manje, non, se li w ap manje cheri. Oubyen se pa sa? Lè w konn vin lakay la e sa m tap si e mwen menm e sa m tap pran met nan chodyè pou ou lè w konn vin lakay la e sa m tap pran. Sa pi gou ke sa w konn ban mwen lakay ou yo wi. Retire retire bagay la devan. Li pi gou, li pi gou ke sa w konn ban mwen lakay ou yo. On moun devan la ou gon etranje pou l wè e sa w ap pran. Men etranje a tou se li m manje cheri. Non cheri, mete manje a la. Mete manje a la cheri. Fò w manje l. Men pa gen lòt bagay, ou prefere al grangou? Ou prefere al grangou? Mwen fè al grangou, men al vin jwenn. Ou fè m vin la pou granmesi. Sa e ou sa vre sa fè m pa renmen sa. Cheri, vini, vini, vini. Sa fè m, ah. Vini, s on prank li te ye, cheri, s on prank li te ye. Ah, ou fè m mache wap m di S on prank li ye. S on prank li ye, vini non, s on prank li ye. Apa kamera a. Ou pa t wè l, kamera te kache dèyè tele a, vini cheri. Vini. Vini, ban m pran pou ou cheri. Ban m retire pou ou. Moun nan fè m vin la pou granmesi. Meni, meni, te la, te la, te dèyè televizyon. S on prank li te ye, wè m di w s on prank li te ye. Ou fin eklere nèt kounye la. S on prank li te ye cheri. Bon, m al pran bon ti manje, m al pran bon ti manje, m al pran bon ti manje avè w. Serye, s on prank li te ye cheri, m al pran bon ti manje avè w. Wè men bon ti manje a cheri. Gade m k ap pran ti manje a, gade, wi bon ti manje a cheri. Wè, wè, se pa cheri. Men bon ti manje a cheri. Yon fritay? Wi, yon bon ti, yon bon ti bannann vyann. Yon bon ti bannann vyann cheri. Ou mèt gade. Retire kamera la sou mwen, kamera m tou lèd. Men fò ou k ap pran manje a, se yon prank, se yon prank m ba ou. Kounya fò te fè m fè ti vyann cheri. Gade, gade ti vyann nan nan bouch li, gade. Bon ti manje cheri, bon ti manje, gade. Bon ti manje cheri. Hey guys, misye fè m fache. Epi gon ti dam lan ankò wi. On vye manje. Konbyen jou manje sa gen la? Pa frè mwen ankò, epi frè mwen an pran. M pa ka goute ladann tou? A dounde. Apa pou mwen an fini? Gad kouman w fi chich mesye. Oh. Kot sa la pou yon mè granma sa? Bon ti manje cheri, bon ti manje, ban m pran ti kal, ban m pran ti kal. Oh, men manje wè m pran nan manje a. Bon ti manje kite mwen pou pran la non. Men bon sa. Gade k ap manje manje a, gade. Li pa konn se nan prank m pran l, gade. Lè misye pran m nan prank timoun, epi tou m pa nan eta non, m sou bagay biznis mwen m ye. Tèt chaje. M pa renmen sa non. Fèmen kamera sou mwen Joe, m pa renmen sa. Timoun, wè jan Joe prank mwen. Ok, wè jan l prank mwen, li pran m avèk vizaj mwen tou lèd, m sou afè biznis mwen, li prank mwen. M pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm Joe, pa gen pwoblèm. And avan mwen ale, m ap remèsye tout nouvo abòne m yo. M ap di nou welcome, nou lakay nou, pa neglije, pa neglije, pa neglije pataje videyo tout kote. Envite yon fanmi w, yon zanmi w, di yo vin abòne avèk chanèl YouTube La Sœur Dala. Epi tou, ou menm ki potko abòne avèk chanèl la, m ap di ou pa neglije fè sa. E m swete ke videyo sa w pral gade la, se rezon k ap fè w abòne ansanm avèk chanèl YouTube La Sœur Dala. Si nou te renmen prank lan, kite yon kòmantè, di kisa nou te plis renmen nan prank lan, epi tou, èske nou ta renmen, si nou ta renmen jwenn plis prank sou chanèl lan tou, make sure ke nou di sa anba videyo a, ok? Make sure ke nou di sa anba videyo a nan kòmantè, ok? Se te aktris pa nou La Sœur Dala ki te sou chanèl YouTube la ansanm avèk nou. M ap tounen, m ap tounen, m ap tounen, m ap tounen pou yon lòt videyo. Ciao, mes amours.